Hey guys, jodi a mwen pral pale de yon konpayi kote ou kapab achte pafen an gwo pou kapab revann Ozetazini. Si w enterese, rete konekte. Byenveni nan chanèl la, si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa m se Jennifer e mwen vann rad pèpè sou entènèt la. Nan chanèl sa nou pale de biznis, nou ba ou konsèy de biznis e nou fè videyo de kijan w kapab vann rad pèpè sou entènèt la, spesyalman Ozetazini. Ok, so videyo sa se yon videyo ke nou menm nou mande anpil, nou toujou ap mande ki kote nou kapab achte pafen an gwo. Ok, so mwen pral pale de yon konpayi ki rele likidasyon.com. So konpayi sa se yon konpayi ameriken li ye. Ok, avan menm mwen kòmanse, mwen vle fè nou konnen ke yo pa peye m pou m mete videyo sa sou chanèl mwen an. Mwen pa gen okenn kontra ansanm avèk yo. Ok, se pa tankou se advertisement m ap fè pou yo. Mwen jis kòm mwen jis yon moun ki t achte nan men yo deja e you know, m ap ban nou enfòmasyon de yo menm. Ok, so yo pa peye m pou sa. Mwen vle fè nou konnen ke yo pa peye m pou sa m ap fè a. Ok, so avan menm mwen kòmanse, so si ou poko abòne, fè si ke ou abòne avèk chanèl la pou pa pèdi notifikasyon chak lè nou mete videyo sou chanèl la, ok? So, ankò mwen vle fè nou konprann ke chanèl sa, konnen ke chanèl sa se yon chanèl ki bileng li ye, sa vle di nou pale anglè e nou pale kreyòl. Ok, so si ou wè videyo kreyòl, I mean anglè sou chanèl la pou pa tankou etone de sa. Alright guys, so konpayi ke nou pral pale de li a jodi a, li rele liquidation.com, likidasyon.com, se yon konpayi ameriken li ye, li baze Ozetazini e m ap fè rechèch pou m gade si l Kanada, epi m ap mete enfòmasyon yo nan videyo a pou nou si mwen jwenn yo. Ok, so yeah, but mwen 100%, mwen 100% konnen ke li baze Ozetazini, fè livrezon Kanada. Ok, so si w ap viv Kanada, ou kapab òde nan men konpayi sa apre ou fin fè rechèch ou. Nan tout enfòmasyon ke nou toujou ap bay, nou toujou di konsa, fè si ke ou fè rechèch avan menm ou fè acha oubyen avan menm ou fè biznis avèk konpayi a. Se pa paske mwen menm mwen vini la, mwen vin pale w de konpayi a, sa vle di ou gen pou al achte nan men yo. So fè si ke ou fè rechèch ou avan. So likidasyon konpayi a, kisa li ye? Se yon wholesale konpayi. Sa vle di se yon konpayi basically, m kapab di w, like, tankou lè ou achte yon bagay nan, tankou Walmart, nan Target, nan Macy's, you know, gwo gwo konpayi yo. Sa vle di lè ou achte yon bagay, swa se tankou l pa vann, yo vann li avèk yon wholesaler. Sa yo vann li avèk yon wholesale konpayi. Oubyen tou, si tankou Macy's gen twòp inventory, yo gen twòp bagay, yo vann yo avèk yon wholesaler. So wholesaler sa li menm sa li fè, li vann an detay avèk ti machann tankou mwen menm, ti machann tankou ou menm, you know, konsa li ye. Sa vle di wholesaler a vin tankou yon middleman, so sa vle di yon moun ki nan mitan, so k ap achte nan men gwo konpayi yo, ok, yo gen kontra pou yo achte nan men gwo konpayi yo, epi yo menm yo vann an detay avèk lòt moun k ap achte revann, ok, so se konsa li ye. Sa vle di lè w ale sou sit bagay sa yo, w ap wè yo genyen bagay ki soti nan Macy's, w ap wè yo genyen bagay ki soti nan Target, w ap wè yo genyen bagay ki soti nan Best Buy, ok, so w ap wè yo genyen tout bagay sa yo. So, pou moun k ap viv Ozetazini yo, mwen kwè ke nou konprann kisa m ap di a, se yon konpayi auction, sa vle di ou antre nan website la, ou bid, ok, jiskaske, you know, si ou genyen bid la, then ou achte bagay la. Si ou ganye bid la, then ou achte l. Ok, so, yon lòt bagay ke mwen vle fè nou konnen, avan ke ou ale nan website, avan ke ou kòmanse bid, fè si ke w ap achte. Si ou bid nan yon bagay ou pa achte, y ap fèmen kont ou. Y ap fèmen kont ke ou menm ou genyen ansanm avèk yo. Paske li pa bon, si tankou ou pa t enterese nan yon bagay, pou bid sou bagay la. Ok, so twazyèm bagay ke m ap di nou tou, fè si ke ou mete yon limit, ok? Mete yon limit de lajan ou vle depanse. Si tankou w ap kòmanse piti, ou ta vle depanse 200 dola, ok, ou wè yon bagay kòmanse, auction nan kòmanse a 95 dola, ok, ou kapab di konsa, ok, limit mwen se 200 dola, epi, you know, depi auction nan rive depase 200 dola, mwen p ap achte. So, li meyè, li bon anpil pou nou mete yon limit nan lajan ke nou menm nou vle depanse. Yon lòt bagay ke m ap fè nou konnen ke mwen renmen avèk konpayi sa, se paske yo tou ba ou konbyen w ap peye pou shipping. Ok, so nan lòt konpayi likidasyon yo, yo toujou, sometimes se lè w fin achte, se lè sa y ap di w konsa konbyen ou peye pou shipping. But nan konpayi sa, depi w fin mete, depi w mete zip code ou, epi y ap tou di w konbyen w ap peye, you know, konbyen w ap peye pou shipping. Sa depan de bagay w ap achte. Si w ap achte bagay ki lou, then ou konnen w ap peye plis lajan pou shipping. Si w ap achte bagay ki lejè, then ou p ap peye anpil pou shipping, sa depan de kote ou rete. Ok, so mwen renmen sa de konpayi a, paske yo tou, yo ba ou davans konbyen w ap peye pou shipping. Yon lòt bagay ke mwen vle fè nou konnen tou, likidasyon se yon risk, ok, se yon risk li ye. Sa k fè mwen di pou nou fè rechèch nou. Ok, se yon risk. Paske lè w ap achte bagay nan likidasyon, ou kapab jwenn bagay ki domaje, ou kapab jwenn bagay ki vini ouvri. Ok, so se yon risk. Ok, so si w pa prè pou pran risk, then videyo sa se pa pou ou li ye. Ok, paske likidasyon se yon risk. Ok, se risk. Se sa fè, se risk. Se sa fè mwen di nou konsa kòmanse piti. Ok, si ou renmen pwodui ke yo voye ba ou, lè w achte piti, then ou konnen konpayi sa se yon konpayi ki fyab li ye, ou kapab fè biznis ansanm avèk yo. But mwen menm pèsonèlman, mwen te fè biznis ansanm avèk yo, mwen pa t gen okenn pwoblèm, mwen te fè lajan, mwen te miltipliye lajan ke mwen t achte, ke m te peye pou m t achte bagay yo. So, m pa t gen pwoblèm avèk sa, but mwen vle fè nou konnen ke likidasyon se yon risk, ok? Anyway, so, ann ale nan screen nan pou m kapab, m ap share screen mwen ansanm avèk nou, pou m kapab montre nou egzakteman kijan ou kapab order pafen an gwo sou likidasyon.com Ozetazini, ok? So, pa bliye, si w ap enjoy ti videyo sa, fè si ke ou eme videyo a. Silvouplè, sa ap ede chanèl la grandi lè ou eme videyo. Pa jisteman gade videyo epi w pa bay videyo yo yon like. Alright guys, byenveni back. Ok, so kòm nou kapab wè la, mwen gentan sou Google. Ok, sa m ap fè, m ap mete liquidation, likidasyon.com. So sa vle di mwen menm paske mwen gentan konn ale nan website la deja, nou kapab wè Google tou mete l pou mwen. Ok, so si ou poko janm al nan website la, premye link ki moute sou Google la, premye lyen ki moute sou Google la, se li menm pou klike sou li. Ok, so m ap klike sou li, mwen menm mwen gentan gon account ansanm avèk yo. Ok, but si ou poko gon account, lè w moute sou website la, men kijan l ap ye. Ok, so lè m di nou konsa se yon auction, sa vle di, gade la, ou kapab wè kijan auction nan ye. Sa vle di la, nou wè, bagay sa li menm, li kòmanse basically a 160 dola. Sa vle di, lè w rive nan sit la, ok, w ap wè tout bagay ki available, tout bagay ki available pou achte. Ok, so mwen menm mwen prale nan kategori ansanm avèk nou. Actually, ban m eseye sign in, se si m, ban m eseye sign in. Site la mwen gentan sign in. Ok, so kounya mwen prale nan opsyon ki di shop, shop in category. So sa vle di shop in category. So si ou ta vle achte rad, ou kapab jis klike sou clothing and accessories. Si tankou ou ta vle achte computer, si tankou ou ta vle achte mont, you know, mont oubyen chenn, whatever, ou ka jis klike sou jewelry and watch. Ok, so sa vle di w ap klike sou jewelry and watch, epi w ap klike si se pou gason ou vle, oubyen si se pou fi. Ok, so lè w klike sou yo, men tout enfòmasyon, kòm nou kapab wè la, yo genyen tout name brand bagay yo, Michael Kors, yo genyen yo. So ou ka jis tcheke pou wè egzakteman kisa ou vle achte. Ok, so ou wè la, yo genyen tout name brand bagay yo. So ou menm ou kapab jis klike pou wè egzakteman kisa ou vle achte. But mwen menm pou videyo sa, mwen pral jis moutre nou, m ap mete perfume. Perfume. Ok, so perfume. I think m kwè m spell perfume wrong. Pa perfume. Ok, so m ap mete pafen. Ok, m ap mete search. Ok guys, so kounye a kòm nou kapab wè la, mwen mete pafen. Ou wè lè w rive la, ou wè li make Bath and Body Works and More. So sa vle di, si w ta vle, si w enterese nan sa, W ap jis klike, you know, kote ki di bid la. Si w enterese nan li, apre ou fin fè rechèch ou, ou fin fè tout bagay. Ok, men bagay sa yo, yo soti nan Bath and Body Works. Sa se kote yo soti, ok, Bath and Body Works. So, m ap jis klike sou sa, jis pou m kapab montre nou. Ok, so lè w klike sou li, w ap wè, la ou kapab wè view manifest. Kisa manifest la ye? Sa vle di l ap montre w tout bagay ki andedan bwat la. Sa li menm ou wè l pa gen okenn manifest, li jis ba ou kantite a e konbe pri bagay yo t ap vann andedan store a. Sa vle di li gen 24 bagay nan li, epi the retail price, se li valè 480 dola. Ok, so li tou ba ou retail price la. Imajine si w ta achte sa, you know, w ap al revann li Ozetazini, ou ka pa fè kòb nan li paske, you know, retail price la se sèlman 480 dola. Sa vle di pafen an, si w pran 480 ou divize l pa 24, sa vle di pafen sa yo se pa pafen ki chè yo ye. Ok, so, sa vle di pafen sa yo se pa pafen ki chè yo ye. Ok, sa vle, let me, mwen prale la, kote yo ki make get quote la. Sa vle di get quote, sa vle di kote li pral montre w pou mete zip code ou pou gade egzakteman konbyen lajan w ap peye pou shipping si ou ta deside achte bwat sa oubyen pallet sa. Ok, so, m ap jis mete yon zip code senpleman, ban m mete 32808. Ok, sa se yon zip code Orlando, 32808. Epi m ap mete calculate shipping. Ok, so m ap montre, ou wè, so si tankou la ou ta deside achte sa, yo di konsa, your estimate shipping cost is 32 dola. So sa vle di ou ta, sa se yon estimate. Sa pa vle di se pri sa w t ap peye non, but yo estime se 32 dola ou t ap peye, you know, ou t ap peye pou bagay yo vini nan adrès sa kote m mete a. Ankò, adrès sa se pa tankou, w ap jis mete zip code kote ou rete. Ok, so si ou rete lwen, li ka chaje w plis, oubyen si ou rete pi pre, yo ka chaje w mwens. Sa pral depann de kote ou rete. Sa vle di li di w price per unit, sa vle di konbe kòb ou t ap peye pou yon sèl grenn bagay, dola 34, I mean, dola 33 cents. Ok, so price per pound, sa vle di konbe w ap peye pa liv, se dola 30, dola 68 cents. Ok, sa se si w ta enterese achte, you know, achte bwat sa ke nou te montre oparavan. Ok, sa se konsa ou kapab kalkile shipping nan. Ok, konsa ou kapab kalkile shipping nan pou gade, you know, èske se yon bagay ke ou ta vle achte nan li. So, kounye a la, ou wè li di Calvin Klein Designer Impression. Ok, so nou sipoze konnen tèm yo. Impression nan sa vle di li pa real bagay la. Se tankou se yon bagay ki, se yon imitasyon. Tankou nou konnen pafen gen eau de toilette epi gen parfum. Ok, so gen eau de toilette, eau de toilette la li menm li jis tankou yon body spray. Ok, so pafen an li menm se li menm ki rete sou ou, menm ke w ta, gen de pafen, menm ke ou ta benyen li ta toujou rete sou rad ou gen, you know, sa li di, Calvin Klein Impression. Sa vle di li pa 100% Calvin Klein, se tankou se yon eau de toilette li ye. So, fè si ke si gen yon mo ke nou pa konprann nan deskripsyon yo, nou ale nan Google Translator pou nou gade egzakteman kisa l vle di avan menm nou achte. Ok, so paske mwen pa vle nou pèdi lajan, paske, you know, nou tout se biznis nou ap vle fè. Ou wè, so kounye a li di konsa eau de parfum. Menm jan m ta di nou an, eau de parfum. Sa vle di li pa 100% pafen, paske li se eau de parfum. Ok, so ankò la, so si w ta deside achte sa, li gen 30 pafen nan li. Ok, so kounye a, the current bid, sa vle di 100 dola, sa se current bid la. So si ou ta vle bid, kounye a, si ou ta vle bid, ou sipoze bid 110 dola. Ok, so 110 dola ou si ou ta vle bid. Kounye a, avan menm ou bid ankò, w ap ale nan get quote, mete adrès, I mean, mete zip code ou pou gade egzakteman konbe kòb y ap chaje w pou shipping, si tankou ou ta deside oubyen si ou ganye auction sa, then ou gentan konnen egzakteman konbe kòb w ap peye pou bagay la rive lakay ou. Ok, so fè si ke nou fè rechèch nou ankò pou avan menm ou achte. But se konsa ou kapab achte pafen nan konpayi sa. Yo gen lòt bagay ankò, yo gen kilòt, yo gen rad, pèpè, yo gen tout bagay, yo gen soulye, ok, but fè si ke nou fè kalkilasyon yo byen, paske nou konnen e se an ameriken n ap achte la, n ap achte bagay sa yo. So fè si nou kalkile lajan an goud oubyen, you know, si se Sendomeng ou pral vann li, fè si ke nou mete shipping, tout bagay sa yo pou nou gade si n ap fè kòb. But pou moun ki t ap mande, pou moun ki t ap mande yo, sa se konsa ou kapab order, you know, pafen Ozetazini an gwo. Ok, so yo vini pa douzèn, pa de douzèn. Anplis tou, ou kapab chèche pou wè si yo gen plis kantite. But se la m ap kanpe avèk videyo a. Ok, mwen swete ke nou te aprann yon bagay nan ti bout videyo sa. So fè si ke nou eme videyo a, nou swiv paj la pou nou kapab jwenn notifikasyon chak lè mwen mete yon nouvèl videyo. Mwen remèsye ou anpil pou sipò ou. Mèsi dèske ou toujou sipòte, ou toujou eme videyo. M ap wè ou ankò a pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bye!